Pran yon minit pou w tande m please. Mwen konvenki pawòl ke m pral pataje avèk ou an, l ap yon benediksyon pou lavi w. Se ke souvan nan lavi, yonn nan bagay yo aprann nou lakay nou, nou bezwen gen sa k rele pataj, il faut s'entraider. E ke sè w la, kouzin ou an, zanmi, fanmi w lan, depi se ou k pase avan, fò w ede sa k pi dèyè. E nou menm ke ki gen fanmi k pase avan nou, dèfwa nou viktim de sela. Poukwa? Paske nou genyen moun nan nan kè, wi l te ka fè si, entèl te ka fè sa, ou kòmanse ap chache bouk emisè de moun ki te ka ede w nan sa w ye a. Men san ke w pa konnen ke se pa moun yo ki pa bon, men se Bondye menm ki bloke chemen an pou moun yo pa ede w, pou l ka jwenn glwa nan sa ke w ap viv la. Paske, il faut voir que si n ap fè yon paralèl avèk mesye sa ke Labib pale ke ki te paralize depi 38 an. Pandan ke tou lè jou on l'emmenait au bord de la piscine Bethesda. Ce monsieur là, il était là. Chak jou, yo mennen l. Men kisa k fè yo te mennen l, se paske pisin nan te gen yon anj ki te konn desann ladan l, ki ajite pisin nan, ki te ka pèmèt ke li menm tou li jwenn gerizon l. Men pa t gen yon moun ki te leve ti dwèt yo pou te ede mesye sa a e lage l nan pisin nan. Men sof ke, il faut voir que la Bible parle, la Bible dit que Jésus lui-même s'est déplacé pour aller voir ce monsieur. Et pourtant, il y en avait d'autres personnes. Il y en avait des boiteux, des paralysés. Te gen tout sòt de moun ki te la, men Jezi te deplase li menm pou li. Dèfwa, frè ak sè m yo, gen bagay ke w ap viv. Le syèl vle deplase li menm. Li vle tout la glwa li revyen. E pandan ke mesye sa, Jezi t ap vini. Et il faut voir que la Bible dit, sachant qu'il était malade. Dèfwa nou pa konnen ke Jezi konn dosye nou an. Se ke Jezi konnen tout pwoblèm w ap viv. Jezi konnen w vin spektatè de moun jodi a ki marye avè w, ki gen pitit avè w, ki gen kay avè w, ki gen rezidans avè w. Ou la, tout sa w ap fè, ou vin w ap gade benediksyon lòt. E pandanstan ke w la pa gen pèsonn ki janm mande sa w pot pou vann. Ou vin la risée du monde. Tout moun ap gade w, y ap di men sa k pase w, san ke yo pa konnen gen yon jou k ap leve, se Jezi li menm k ap desann pou vin regle sitiyasyon lan. Jodi a m vin di w, gen yon jou k ap rive, Jezi ap deplase pou ou. L ap deplase pou ou sèl.